Mezanmi lasosyete, sa ke mwen wè k ap pase nan peyi Dayiti, Wanament, pou yon ti kannal l ap fè, Dominiken leve kont de nou menm. Dominiken ap maltrete nou. Jis la rive, li fèmen fwontyè la. Men nou pa gen pwoblèm ak ou, fèmen fwontyè la ou. Paske tout sa w ap voye vann nou an Ayiti yo, se bagay espire. Bagay ki ka kowonpi nou, fè nou malad plis. Se ke, kounye a la ou pa wè sa pou fè, se leve kont de Ayiti, Ayiti ki t ap okipe w. Paske si nou te genyen yon bon prezidan, yon dirijan k ap dirije peyi Dayiti, tout sa w ap fè la, Luis Abinader, ou pa t ka fè yo non. Paske mwen depi jou, m poko tande kote yon senatè, yon depite, yon majistra pale de sa k ap pase a. Swadizan ke m tande gen yon premye minis makout, premye minis vòlò k ap dechèpiye peyi a. Li menm, li poko janm di yon mo. Olye ke li ta di yon mo, li pito mete ansanm avè w pou al fèmen kannal la. Pèp ayisyen, m ap di nou sa byen. Depi nou ta va wè Ariel, vòlò Henry, k ap piyaje peyi a, vini nan Wanament avèk tout delegasyon, fè bwa kale sou li. Fè bwa kale pwòp sou Ariel Henry. Paske Ariel Henry pa p regle anyen nan peyi a. Ariel Henry se piye l ap piye peyi a, vòlè a. Li konplis nan asasina Jovenel Moïse. Paske se sa ke m te ka di nou menm. Paske yon moun pa ka pou mechan konsa. Mwen tande skrisi bòt mwen poko janm wè bagay sa sou latè non. Pou yon moun chèf de leta, chèf di peyi, epi ke pou se ke ou menm k ap maltrete peyi a. M twouve Dominiken sanwont anpil, Luis Abinader. Mesye senatè yo, na wè sa? Lè n ay bati, anrichi peyi moun, peyi pa nou an, lè ke nou fè l bèl, menm jan ke n al fè anrichi peyi moun pou nou fè l bèl la, nou te ka fè peyi pa nou an bèl tou wi. Bann vòlando. M tande skrisi bòt an mwen, si m te tande lang nou t ap pale a, m t ap met nan bòl ou. Mezanmi m ale tande. M swete moun Wanament pran kouraj avèk fòs batay la. Se jis ke pou nou genyen batay la. Nou p ap kanpe, nou p ap fè bak. Dominiken vini flank yo bwa kale nan dèyè yo. Paske nou se yon pèp, nou se yon nasyon. N ap demontre yo ke kisa ki Ayiti a. Bon, li mèt fèmen fwontyè la li pou kenpòt 1 an menm, pou wè sa k ap fè plis defisi.